Bonjou, bonswa, mwen di nou byenveni sou chanèl YouTube King PG. Non pa m se Woodley Duelis. Jodi a m kontan pote yon nouvo titoryèl pou ou. Se 3 bagay ou pa konnen sou Facebook. Avan m vin kòmanse, m ap mande nou pou nou like videyo a, epi si toutfwa ou potko abòne avèk chanèl YouTube King PG, gade adwat anba videyo sa, epi tape dwèt ou sou bouton ki make s'abonner oubyen subscribe, epi tape dwèt ou sou ti klòch la pou ka aktive notifikasyon videyo nou yo lè nou upload yon lòt videyo pou ka jwenn li. E m ap mande ou tou pou envite zanmi w avèk fanmi w vin gade titoryèl nou yo. Epi tou, si toutfwa gen yon bagay ou pa konprann, kòmante, epi n ap reponn ou. Ret konekte, n ap pran poz, n ap tounen pote videyo a pou ou. Ok, nou tounen pou titoryèl la. Jodi a m pral montre w 3 bagay ou pa konnen sou Facebook. Avan m vin kòmanse, m ap mande w pou gade adwat anba videyo sa, klik sou bouton ki make s'abonner a, epi aktive ti klòch la pou ka jwenn notifikasyon videyo nou yo lè nou upload yo, yon lòt videyo pou ka jwenn li. Epi like videyo a, kòmante. Ok, nimewo 1, kòman pou wè non tout moun ki like videyo yo oubyen yon foto ou mete sou Facebook. Ok, pou fè sa, w ap ouvri Facebook la pou wè non tout moun yo. W ap ouvri Facebook la. E la Facebook mwen ap ouvè. Kèlkeswa foto ya oubyen videyo, menm si se pa ou ki mete l, te mèt se sou paj ou, ou ka fè l. Ebyen pou fè sa, w ap prale agoch anlè bouton like la, epi w ap tape dwèt ou sou li la. Epi la, w ap gade la, sa e lis tout moun ki like videyo a. Ou wè sa e tout lis moun ki like videyo a. Ok. Kòman se pou siprime notifikasyon sou Facebook. Pou fè sa, ou ouvri Facebook la. Epi avan menm montre sa pou fè pou siprime notifikasyon. Notifikasyon ki sa l ye? Notifikasyon se lè yon moun like videyo yo oubyen yon foto ou mete sou Facebook, epi Facebook voye yon mesaj ba ou, li di w tèl moun like yon videyo oubyen tèl moun kòmante. Epi pou fè sa, w ale isi la, epi se la yo montre w tout notifikasyon. Sa e tout notifikasyon m gen, ebyen m vle siprime yo. Ebyen pou siprime notifikasyon sa yo, si w vle w ap kòmanse, ou ka siprime yo youn pa youn, ou ka kòmanse siprime yo youn pa youn. Pa egzanp, la w ap wè m gen Amenson Frédéric. Isi ankò Amenson Frédéric, m gen 3 Amenson Frédéric la. Yo di m qui aime votre commentaire, epi la ankò, qui a commenté votre photo. Twazyèm nan se aimé votre photo. Epi m ap pran twazyèm nan, oubyen tou m ap pran premye a, men m ap plis pran twazyèm nan. Ok, ebyen pou fè sa, w ap ale 3 ti pwen ki adwat yo, epi w ap tape dwèt ou sou li. La, li ouvè yon mini fenèt ban mwen, epi la m ap chwazi supprimer cette notification. Ok, m ap pral fè ankò. La, w ap wè m rete 2. La, m pral fè, m pral pran yon dezyèm. M fè menm jan ankò. La, epi supprimer cette notification. Nimewo 3, kòman pou bloke yon moun sou yon gwoup, sou gwoup Facebook. Pafwa w konn sou yon gwoup Facebook, epi moun yo, gen moun ki sitèlman ap lage vye imaj oubyen k ap ekri vye koze pou lage sou gwoup la, ebyen ou pa ta renmen jwenn imaj sa oubyen wè vye bagay moun yo ekri a, ebyen pou fè sa w ap jis ouvri Facebook la, epi. la, epi w ap ale nan 3 ti pwen ki anlè adwat yo pou al bloke moun sa sou gwoup la. Yo jis tape dwèt ou sou 3 ti pwen yo. Epi la, w ap ale nan je ne veux pas voir ça. Epi ou jis tape dwèt ou sou li. Epi la, w ap wè yo ba w notifikasyon sa, w ap al anba, epi w ap make, kote w ap make bloke Nathalie, epi w ap wè non moun nan parèt la, epi w jis fè l konsa, epi w tape dwèt ou sou li, epi la, ou tou deja bloke l. Lè sa lè l lage yon bagay, ou p ap ka wè l, epi ou just tape dwèt ou sou li ankò, la epi ou pran bloke. Ok, la ou bloke. Ok, m ap mande pou nou abòne avèk chanèl la, epi like videyo a, envite zanmi w ak fanmi w vin gade tutoriel nou yo. Mèsi paske w te gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Ok, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.